Si w te rantre nan pwogram Biden nan oubyen ou te pase sou fwontyè, ou dwe evite tonbe nan men ice, deklarasyon Mèt Eddy Laguerre. Daprè avoka imigrasyon an, administrasyon Trump lan pa dakò pou migran benefisyè sa yo kalifye pou sa l rele liberasyon pwovizwa, paske daprè sa mèt la fè konnen, ekip an plas la di moun sa yo pa t rantre sou viza, se pawòl ki te pèmèt yo vin la. Nan sans sa a, Mèt Eddy Laguerre di, depi youn nan kategori moun sa yo jwenn arestasyon l, se anndan prizon w ap rete jiskaske pwosesis la fini, ou p ap genyen dwa pou w genyen yon liberasyon pwovizwa. Plizyè jij, plizyè tribinal alinye yo a inisyativ sa. Nou te wè nan emisyon an, administrasyon Trump lan ki li menm ap fè plan la pou anile plizyè milye demand dazil. Daprè sa medya CBS News rapòte, nan dokiman entèn ke yo rive konsilte, inisyativ sa ki rete nan kad pwojè yo prevwa pou yo entansifye l nan jou k ap vini yo, e yo sible moun ki genyen demand dazil ki an atant nan de zòn tankou Atlanta, New York, Miami, Los Angeles, San Francisco epi Texas. Plizyè avoka espesyalize nan imigrasyon eksprime enkyetid yo pa rapò ak mezi sa. Depatman Deta ameriken di yo ap kanpe apati de premye janvye 2026 sou tout sa yo rele delivrans viza avèk de sitwayen ki soti nan 19 peyi pami yo Ayiti. Apati premye janvye minwi, anbasad amerikèn p ap bay Ayisyen viza ankò si n kwè yon nòt ke Depatman Deta mete deyò 19 desanm ki sot pase a sou sit ofisyèl yo nan seksyon vwayaj. Otorite yo di yo pran desizyon sa a pa rapò avèk pwoklamasyon ke prezidan te fè sou restriksyon ak limit ki mete sou sitwayen ki soti nan divès peyi pou yo pa ka rantre Etazini. N ap raple se ototal 39 peyi ki sou lis travel ban nan kounye a. Yo tout tonbe anba sanksyon sa ki se restriksyon viza. Gen ladan yo ki.